Bonsoir, bonsoir tout zanmi Micaela yo, se avèk yon gran plezi pou n tounen pote yon nouvèl videyo pou ou. Avan menm nou antre nan videyo ke nou pral fè jodi an, ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap envite w abòne ansanm avèk chanèl lan, kite yon kòmantè, like pou nou. Pataje l avèk yon moun, de moun, konsa w ap ede plis moun enfòme. Ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl sa, n ap di w yon gran mèsi. N ap di w ann kontinye travay. Kijan w pral kontinye travay ansanm avèk mwen se lè ke ou tonbe sou videyo nou yo, ou pataje, ou like e ou kite yon ti kòmantè pou nou. Konsa, w ap ede nou avanse nan travay la, w ap ede plis moun enfòme. Zanmi videyo ke nou pral pale w jodi an, se videyo sou Izo 5 segond. K ap fè la une nan la repiblik, k ap fè pale de li, k ap fè anchante de li. Se tris. Se tris, se fè mal, se dur. Sa k fè m di w se tris pou w wè yon nasyon, yo plis ankouraje la medyokrite. Nou plis ankouraje moun k ap fè sa ki negatif olye nou ankouraje moun k ap fè sa ki pozitif. Poutèt ki sa mwen di sa? Wa imajine w tout moun, tout Ayisyen an jeneral pa ka di yo pa konnen kiyès ki Izo. Wi, nou konnen kiyès ki Izo. Izo yon bandi ki kenbe Ayiti nan gòj, yon bandi k ap tiye frè nou yo, sè nou yo, pitit nou yo, yon bandi ki fè nou menm ki deyò nou pè antre lakay nou, nou kite lakay nou, nou kòmsi yon moun yo echwe nou, yo depeyize nou, paske bandi sa yo, yo pran peyi an an kaptivite. Alòske pou nou jwenn le kouraj, mezanmi, pou nou jwenn fòs, pou nou pran bandi sa a, pou n ap sipòte l pandan ke gen yon pakèt moun mwen konnen nan la Repiblik Dayiti k ap fè sa ki pozitif, yo pa jwenn ankadreman nan men nou. Yo pa jwenn sipò nou. Nou pa sipòte yo. Nou plis kouri dèyè sa ki negatif. Mezanmi li lè li tan Ayisyen pou n refòmate brenn nou. Refòmate lespri nou. Paske mezanmi aksyon nou yo pa bon. Se menm bagay sa nou konn fè lè n ap fè eleksyon lakay n ap regle avèk bandi yo la. Nou menm ankò nou ale nou vote moun yo, nou ba yo pouvwa. Lè nou fin vote moun yo, nou ba yo pouvwa, si yo te ba nou yon monnen, monnen sa fini, kisa nou fè? Nou ale nou pran lari nou rele aba yo, nou kouri dèyè yo. Ebyen se menm sa m wè n ap regle ansanm avèk bandi sa yo, kisa nou fè? Nou menm k ap kouri pou bandi an, nou menm k ap rele anmwey nan tout radyo chèche kote pou yo ba nou mikwo pou n di nou pa kapab ankò, pandansetan se nou menm ki kanpe ansanm avèk bandi sa yo ki ap sipòte yo. N ap sipòte yo paske, ban m di w yon bagay, Izo 5 segond pa ka rive kote l ye an la san nou menm. Kounye a la, kòman nou santi n? Vin di m kòman nou santi n. Lè nou fin pran yon peyi konsa, nou wè bandi fin pran l. Epi bandi sa pote tèt li sou rezo sosyo yo, kote ke nou menm tou n ap sikile, epi nou ba l ankadreman nou. E nou pwomote l, nou voye l monte jiskaske kounye a la, gras a sipò nou, li vini ansanm avèk plak li, li montre nou ke li fè siksè avèk nou menm. Yes, se avèk nou menm li fè siksè paske plak ki nan men Izo a li pa ka jwenn li konsa, li pa ka rale zam sou mèt YouTube lan pou l te ba l plak. Se paske nou sipòte l nan travay l ap fè a, nou akonpanye l nan travay l ap fè a. Lè li lage videyo l yo, nou pwomote pou li, nou like pou li, nou pataje pou li. Pandansetan gen yon pakèt moun k ap fè sa ki bon, nou gen yon pakèt bon chantè yo poko janm konn sa k rele plak YouTube. Mezanmi Ayisyen! Epi n ap kriye? N ap rele dèyè radyo, ba nou pale, ba nou pale pou n di nou pa kapab soufri an koupe, epi pandansetan nou mete Android nan men nou, epi pou n sipòte bandi met ede l pran rezo, malgre l fin pran Ayiti sa pa sifi pou nou, kounye a nou mete l sou moun, ebyen ban m di w yon bagay, ou menm ki pa nan kan sa, ou menm ki kont sa aktivite sa, nou p ap ka bay gang rezo a, wi gang ka toujou pran rezo a, men sipòte gang paske nou konnen n ap sipòte l ak tout nou menm, ak tout volonte nou an, mezanmi, nou konnen genyen moun ki p ap pran sa, ki p ap dakò sa, ebyen n ap ripòte jiskaske sa dwe pran rezolisyon l dwe pran, paske nou p ap bay gang rezo a konsa. Nou p ap kapab. Moun ki gen alkolik gang, ou vle fè gang, ale jwenn yo anba, pa vin pran rezo sosyo pou n ap mete gang sou moun konsa mezanmi, nou fè lèd. Nou fè lèd, nou fè wont de nou. Hein? Nou fè wont de nou, poukisa? Ki pwoblèm nou? Kisa nou. nou genyen menm, kijan nou panse, kijan nou reflechi. Moun ki abòne avèk paj sa, moun ki voye Izo monte yo, moun ki titile l pou l genyen paj sa, paske banm di w bagay jan ke nou tande l nan nouvèl deja, pou paj sa kreye pou l monetize, Ayiti pa ka fè l. Se yon moun lòt kote ki fè l. Moun sa, moun sa, pete, pataje videyo a, kòman w santi w? Kriminèl, epi w al kache nan lòt peyi? W al kache nan lòt peyi, poukisa w pa ret anba ansanm avèk Izo? Epi nou menm kòm egare, kòm tèt nan sak ke nou ye, anvan nou di o je nou klè kounye a, manti! Paske si je nou te klè vre, lè chak sa k pase apre 2 tan 3 lapli, je nou klè, je nou klè, si je nou te klè vrèman, nou pa t ap janm sipòte, nou pa t ap janm pwomote Izo. Izo sòti yon mizik, Izo ap pwomote lanmò l fè, l ap montre moun sesi li tiye, moun li sela, epi nou menm si nou anchante dèyè l. Hein! Nou anchante dèyè l. Wi, m konnen nou pa gen leta. M konnen nou ka fistre paske nou pa gen leta ki ka fè nou pral di o gang gen plis valè, gang sesi, gang sela, bay gang dirije. Men non, li pa ka konsa timoun. Li pa ka konsa, fòk nou re, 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 repanse. Fòk nou remanye bagay yo, fòk nou ranje kò nou mezanmi nan lasosyete. Yon entènèt, yon rezo kote ke nou menm gen timoun nou k ap pase sou li, wi, of course, depi nou mete telefòn nan men timoun yo, nou ba yo tout, nou ba yo tablèt pou yo monte rezo, ebyen yo kapab tonbe sou vye moun sa yo, kisa timoun sa pral enspire lè w pral remèt rezo yo kounye a avèk gang. Ou gen lakay ou fè pitit lan deyò, ou pa menm ka mennen l paske gang pran l, kounye a w chwazi di ou pral bay gang. Ariel Henry, Ariel Henry, mouche Henry. Mwen menm pou mwen ou mouri wi, men kòm m konnen ou mouri pou mwen an, li pa fizik, fizik lan la toujou. Banm di w yon bagay Ariel Henry. Ariel Henry, ou gen dwa pa ka fè lòt sa w gen pou fè w ta dwe fè yo. Men quand il s'agit pou pa kanpe, pou ekri, pou voye di, pou yo kanpe, tout mete alèt wouj de Izo. Depi moun nan monte pou konn, nou konn tout non chèf gang yo, pou nou ekri, paske mwen konnen gen peyi menm TikTok pa kapab pase. Ok, gen peyi ki entèdi sa menm, bagay rezo, bon gen peyi, gon peyi m kwè, yo entèdi telefòn. Ariel Henry tanpri, ripòte non sa yo sou TikTok, sou YouTube, sou Instagram, tanpri Ariel Henry, ou ka fè sa. Ou ka fè sa, menm ke m konnen se pa ou k ap dirije, se yon fantom ou ye anba a, men ti sa, di alkolik ou yo ann kore l. An nou kore l, nou p ap ka bay bandi pase nan sa. Sa non mezanmi c'est assez. Paske ban m di yon bagay, gen Ayisyen ki deyò ki pa nan bagay voksal sa yo k ap fèt Ayiti an. E m konnen gen Ayisyen ki Ayiti tou ki pa ladan l. Yes yo pa ladanl. Sa vle di nou menm nou pap pranl Ariel Henry. Leve, fè sa w gen pou fè a. Ok, se frekansite. Se frekansite. E kòman nou santi nou? Lè w wè Izo pran plak YouTube sa. Li vini ansanm avèk li. Nan figi nou, nan boul figi nou. L ap sekwe pil kab sa yo nan kou l. Lajan nan men l l ap fè van. E vekse l vin vekse nou wi. Li montre nou l pa anyen, l ap toujou sou tèt nou, l ap toujou ap mennen, l ap toujou ap byen pase pandan nou menm nou p ap janm anyen. Ok? L ap toujou montre se li k ap domine nou. Li montre ke li menm k ap fè siksè, se li menm se klan lan k ap mennen, k ap byen pase. Kòman nou santi nou atravè nou menm? Paske se nou menm ki pwomote l, se nou menm ki sipòte l, se nou menm ki like, ki pataje pou li, paske se konsa YouTube lan fonksyone. YouTube pa fonksyone, kote Izo te konnen moun ki nan mèt YouTube pou ta rale zam sou li oubyen te kidnape l pou di fòk li bay plak. Wouch pou nou. Wouch pou nou. Antoulèka, tout moun ki konsène, tout Ayisyen konsène yo, Ayisyen k ap reflechi byen yo, e pa sa k ap reflechi tèt anba yo, sa k ap reflechi byen yo, an nou mete men ansanm pou nou ripòte koukouwouj. Nou p ap remèt rezo yo avèk gang. Koukouwouj dèyè tout gang. Izo ap rete kote li ye anba. Izo pa gen pou l ap monte sou moun konsa. Sa fè lèd. Nou pa gen pou n ap remèt Izo rezo yo. Talè w pral wè la se plak m pa konn si Instagram bay plak, talè w pral wè l prezante plak Instagram li si nou pa leve kanpe. Ok. N ap goumen kont sa. Wi se pou paj sa yo, se pou yo pa pase yo, se pou yo mete entèdiksyon depi se non konsa pou yo, pou Ariel Henry. Met entèdiksyon, voye ekri mèt TikTok, mèt YouTube, m pa konnen, pou yo sispann ansanm avèk bagay sa, pou non sa yo alèt sou yo, pou yo pa pase, pa anrejistre yo. Si nou pa fè sa, jan Lynn t ap di l maten an, si nou pa fè sa, ebyen kite m di w yon bagay, nou mèt ripòte, YouTube lan li kanpe l, ebyen konnen ke Deronnabe l ap tounen, l ap fè yon lòt ankò, e l ap toujou jwenn des alcooliques parèy li, ou konprann, de moun malsèn, mal rezone parèy li, ki vin kanpe pou ede l, moun ke lapolis pa rekonèt k ap mache avèk li. Ok, tout zanmi Michael yo, m konnen, lè nou tonbe sou videyo sa, nou pral vote. Nou pral vote. Ok, nou pral vote pou n ripòte, nou pral kanpe pou sa pa pase nan figi nou. Nou p ap pran l e nou p ap pran l ankò. E se tout pwen sa yo m te bezwen fè pase. Mwen menm si m ka fè l 100 000 fwa, m ka ripòte l 100 000 fwa, 10 000 fwa, m ap fè l, ok? M ap fè l. Paske mwen menm pèsonèlman, m alèji a tè a ansanm avèk sa k ap pase lakay mwen, m pa ta ka vin pran l sou rezo ankò. Wi. Se fen l t ap ye pou nou. Si nou gen l lakay nou pa menm ka sipòte l, nou pa ka dijere l, epi kounye a la pou l ap pran rezo avèk nou. Sa vle di tout kote nou mete kò nou, tout kote nou vle chita, tout kote nou chita, se la pou bandi an, moun k ap fè sa k pa bon an, sa k sal la vin chita. Hein? Epi depi n ap pale nan radyo, m pa ka, m pa ka viv, bandi sesi, bandi sela, epi nou menm n ap mache, n ap kore yo, n ap pwomote yo, n ap sipòte yo pou n mete yo vin fè la une sou nou, pou n vin mete yo la sou rezo a la ap vin fè stil, vin fè sipèsta sou nou. Hein yes lap fè sipèsta sou nou lap sekwe chèn li lap sekwe kòb kòb vye kòb sal nan figi nou nou pa menm wont menm nou pa wont antoulèka moun ki konsène yo moun rezonab mwen yo ok moun ki ap panse byen dan la dwati mwen yo ebyen nou menm nap kanpe zafè yon moun ki vle al rejwenn kò izo l zafèw. Ok men nou menm nou menm ki pa fè pati bann sa ebyen nap kanpe koukouwouj koukouwouj dèyè tout bandi ki vle monte tab ansanm avèk nou patou nou pase se te zanmi nou Micaela ki t ansanm avèk nou ou menm ki pral tonbe sou videyo sa pa ezite patajel ede de 3 moun jwenn videyo sa pou yo kapab konnen. Ki bò pou yo kanpe, pou yo kanpe, pou yo vote, pou yo alète sou tout paj Izo kapab mete an aksyon. Ok? Se te yon plezi pou m te pataje ide sa ansanm avèk nou, pou m te enfòme nou. Ok? Ou menm ki vle toujou swiv nou, lè w fin abòne ansanm avèk chanèl la, peze klòch notifikasyon paw la, konsa wap konnen chak fwa nou poste yon nouvèl videyo. Se te yon plezi, bye bye a la pwochèn.